Men si nou pa respekte règ yo, bagay la ap di anpil, anpil, anpil. Previzyon di nou, lè w pral kite mi mwa me an pou ale vè fen me, ka gen 1000 a 1500 moun k ap mouri pa jou. E mwen menm ki sou teren an, ki wè katye popilè yo, ki wè jan y ap viv, sa pa etone m. Paske yo pa kwè jiskaprezan. Avèk ministè de lenteryè, mwen prè pou mete materyèl yo, notamman eskavatris yo. Dan le ka nou ta gen jan de mò sa yo, nou pap ka gen mòg pou yo. Fòk pa vin di m prepare pou yo gen moun mouri, men se previzyon nou Leta fò nou fè l. N ap gen ekskavatris ki nan zòn yo k ap fouye fos komin pou yo mete moun ki ta pèdi lavi yo. Paske bagay la ap di anpil, anpil, anpil. Men si nou vle, si nou prepare, nou ka eksplwate peryòd la. Chak peryòd ki gen, menm lè gen gwo gè, tankou gè sa, toujou gen yon seri de moun ki eksplwate l. Nou ka pwofite peryòd lan pou Ayiti sòti nan kriz ke l ye la a jodi a. Yonn nan kriz Ayiti yo, se enkonpreyansyon Leta a avèk jèn ki nan katye popilè yo. Moman an vini pou tout jèn ki nan katye popilè yo, pou yo konnen maladi pa konn ni karateka, ni moun ki a zam, ke l legal, ke l ilegal. Lè w ilegal la, li pi mal. M konnen anpil konnen m. M ap voye konsèy sa a ba yo. Jodi a, rele laprès. Di laprès, Leta gen dwa antre nan tout katye popilè yo. Si nou pa fè sa, lè nou malad, p ap gen yon moun ki vle antre nan katye sa yo pou y al pwoteje nou. Nou gen dwa gen konfyans nan zam nan, men tout bagay gen yon limit. Si nou met zam nan atè, Ministè Sante a, Ministè Travo Piblik, byenke Travo Piblik anndan an deja, Ministè Enteryè, lapolis ap rantre. L ap idantifye kote l ap vin chèche moun an ka ke yo malad. Lè sa a, posiblite pou yo sove anpil nan nou an trè gran. Dans le cas contraire, n ap mouri pa milye nan yon fraksyon de segonn. Men Leta a tou, mwen mande l pou yo gon kapasite pou yo transande, pou yo gon rekil, pou yo konnen jodi a, zam pa regle pwoblèm banditism. Pwoblèm sa a pase deja nan peyi oksidantal yo, ann Ewòp, notamman an Frans. Yo te rezoud li, yo te itilize spò, yo te itilize kiltirèl. Yo te nan mizik chansonèt fransèz, pou yo pase de chansonèt fransèz a rap. E tout nèg ki pa t wè espwa pou yo viv, vin vedèt, e lè sa a yo wè yo respekte yo, zam nan pa enterese yo ankò. Kanmenm, ap gon minimòm de gang wi, pa gon peyi dan lemond pa gon minimòm de gang. Men sa k ap pase nan peyi nou an la, se pa gang. Se Satan le dyab an pèsòn. Nou menm, eseye transande, eseye gon rekil. Mwen sèten, tout moun nan katye popilè yo, notamman moun ki nan Vilaj de Dye, y ap rele laprès pou yo di kamyon Kafou nou mèt pase tou Harry Truman nan. E lè sa a, Leta avèk nou ap fè yon sèl. L ap bliye sa nou te konn fè. Y ap ensere nou. E Nou menm nan Leta, n ap chèche kòman kreye anplwa pou nou. Palan danplwa, jis aprè peryòd sa pase, si Bondye prete m vi, paske m ap nan lari an, m pa konn sa k ka rive, antanke Leta responsab, nou p ap kite pitit yo abandone pou kont yo. E pi gwo danje ki gen nan kowonaviris lan, menm medsen pa epanye, w ap sove yon moun, ou riske menm jan avè l, e se la pwoblèm nan grav la. M ap nan lari an. Mwen mande yo, depoze zam nan silvouplè. Rele laprès ki toujou la k ap ede nou. Di l kamyon mèt pase. Nou menm ki lidè nan katye popilè yo. Pale a tout moun, di ou pa vle anyen rive moun k ap sikile nan lari an. Se gran ravin yo. Kite moun Kafou pase sou dal la. Lè a sonnen. E chak bagay ki pase nan mond lan, nou pa ka entèprete l non. Nou ka di se yon bagay senp, menm si se lèzòm, jan mwen m ap viv sou rezo sosyo yo di ki pwovoke l, men gon enèji wi ki transfòme, ki fè l pwovoke l pou l fè yon bagay. Lè w pozitif, ou gen dwa di mwayen sa l rive an, se mwayen pou Ayiti sove. E si nou gen kouraj, si nou kwè, n ap pwofite de li pou nou fè tout moun ki te fache byen, notamman moun ki gen zam a men ki te fache avèk lapolis, pou yo met zam nan atè, pou lapolis di yo dakò, pou yo tounen do totalman bay zam nan, e nou menm, n ap chèche metye, tankou nou pral byento, nou pral kreye pwogram Anjen Lou lan. Nou ta renmen gen 10 moun ki sot Gran Ravin, 10 moun ki sot Bòlòs, 10 moun ki sòti Vilaj de Dye, Solino e autres. Byento, olye zam pou yo gen nan men yo, se on volan machin, on pèl eskavatris, avèk sa nou tout ap viv byen. E Ayiti ap pran on lòt direksyon. Mèsi. Mèsi Travo Piblik, minis Joacéus Nader, nou wè ke m pa t bay manti, lè di minis lan, son minis kilti rate li ye, anfen, nou pa janm konnen pi devan, paske li sot gon aspè la li trete, ke mwen menm mwen etidye nan istwa de l'art, gon bagay ki rele street art, sa yo rele les arts de la rue. Istorikman, se de pratik ki devlope dabò an Ewòp deja, dan les années 80, 88, 89, e an banlye. E an banlye, se te sitou des artis an difikilte, sa yo rele atis geto yo. E se pa san rezon ke se an banlye yo ye, paske souvan w ap wè banlye sa yo, se de banlye de moun ki soti nan yon seri de peyi difisil, epi yo echwe la, epi se sitiyasyon difisil yo ki fè yo vin gen fòm ar sa a ke yo devlope. Nou gen menm egzanp atis lakay nou ki nan menm kontèks sa yo, wè ki se de moun ki sosyalman difisil e gon ar ki pèmèt yo, yo eksprime yo. Donk, mèsi minis, m manke di mèsi minis kilti, men m atire atansyon w ke nan travo piblik, w ap wè TPTC, epi l gen kominikasyon ladan l. Men sa li di ke m retni, se lè l di moun geto yo depoze lèzam, depoze fizi k nan men nou an, depoze kalachnikòv ki nan men nou an, depoze revolvè a k nan men nou an. Nou te konn itilize l lontan pou nou viv. Jodi an, si nou kontinye itilize l, se mouri n ap mouri. Pa gen moun k ap vin tire avè w, men w ap mouri. Poukisa? Paske pa gen moun k ap ka antre al sove w kote w ye a si w gen yon kowonaviris. Ò, maten an nou sot wè dimansyon kominotè maladi a. Li transmèt rapid nan de zòn kote moun yo, yo kole youn sou lòt. Kisa yon moun kapab fè avèk ou si ou met tèt ou an danje, ou met kominote a an danje, ou ap tire, ou gen zam, epi kounye an, moun ki pou vin ede w la gen 2 danje sou tèt li. Ke se lapolis, lapolis la Si se zam ou gen w ap tire avè l. Epi li menm li gen zam tou. Epi kounye a l pral afwonte w, tandike ou menm sa k pi saj la. E dezòmè se tèt nou pou n fè travay. Se depoze zam nan k pi saj. Pi gwo jandam, youn nan pi gwo jandam ki gen nan listwa de limanite, li rele Napoléon Bonaparte. Misye, gon kote l di, sou tè a, gen de fòs k ap goumen. Se lespri e lèzam. Se yon jandam misye te ye. Lespri nou avèk zam. Zam nan se lafòs fizik. Sa w wè w di w kwè ladan l k ap ba w manje a. Men jandam sa a ki konkeri yon pakèt peyi sou tè a, gon kote l di, to ou ta, se lespri k ap fini pa ranpòte sou lèzam. Lespri anfas lèzam. Sèvo nou anfas fòs fizik la. Se pa fòs fizik la k ap genyen. Se lespri an k ap genyen. E se sa k fè li enpòtan, si w kwè ke se zam nan k fòs ou, jodi an, kontinye itilize l, ou pral wè sa k pral tann ou. E minis lan sot di w konbyen mò li menm li atann ke n ka gen an Ayiti pa jou. Men si w depoze zam nan, ou kowopere, ou kowopere, ou gen CNDDR, ou gen laprès, ke w kapab rele, tout zòn ou wè k nan sid la la, k abitye bay pwoblèm yo. Geto yo an jeneral, ki kwè nan zam yo. Se jodi an ou jamè ou gen chans pou sove kominote w ladann nan. Ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen vwazen, ou gen vwazin. Nou konn trè byen ki sa k pase nan sosyete a. Lafanmi demisyone depi kèk tan. Manman w demisyone depi kèk tan. Papa w demisyone depi kèk tan. Madanm w pè di w depoze zam nan. Minis lan di w depoze zam nan. E mwen m leve nan geto tou. M konn bèlè byen. M pa gon koridò m pa konn nan peyi a. Kèlkeswa koridò w voye m ka ale la. E m pa gon kan kote m pa ka al mache sou peyi a. Men mwen di w depoze zam ou tou. Se sèl chans ou genyen, se sèl chans sosyete a genyen. Nou gen yon mò apati de yè, si w depoze zam ou, petèt ke se yon grenn mò a n ap kenbe jiskaske maladi a fini. Mèsi bokou. Mèsi minis yo. Nou pral pase nan faz kesyon, men se sèlman 2 kesyon n ap pran vu dispozisyon minis yo epi pa rapò a jan yo te elabore. Nou gen yon kesyon, se sur ke.